E mwen te chèche plis enfòmasyon sou ki rezon ki ta lakòz ke Mèt André Michel ta pral vwayaje pou l al Etazini. Oh, se Etazini l ta prale, se pa Lafrans. Bloke nan ayewopò entènasyonal di Kap Ayisyen. Alò, lè m te tcheke avèk, lè m te tcheke enfòmasyon bò kote dè anplwaye o nivo de layewopò entènasyonal, m rive pral chèche gade egzakteman, fò m di w ke se te de moun ki ta pral vwayaje ansanm avèk li. Alò, se te de moun ki ta pral vwayaje nan menm okazyon an, e m t al chèche enfòmasyon, moun yo te fè m konnen ke Mèt André Michel pa kapab vwayaje. Men lè m al chèche konnen egzakteman kisa k alabaz de pwoblèm sa, enben, premye sous la fè m konnen ke Mèt André Michel pa kapab vwayaje nan moman. Men nan moman an, lè m al gade pi fon kisa bagay la ye, e lè m tcheke lajistis, se pa entèdiksyon de depa Mèt André Michel genyen kont li, sinon ke a la dènyè minit nou pral konfime avèk yon anplwaye nan ayewopò di Kap Ayisyen, ke m p ap site non li, enben fòk mwen di w ke se la konpayi Sunrise ki genyen yon list de pèsonalite ayisyèn nan men li.